Bonjou, bonswa a tout fanatik mwen yo, sa fè lontan nou pa wè m, nou pa tande m. Mwen di bonjou, bonswa, depandamman de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a videyo m pou nou se kòman ou kapab ekri mennaj ou sou WhatsApp avèk bèl ti emoji anime, bèl ti tèks de diferan stil. M ap mande nou si nou renmen ide a, m ap mande nou ban m yon like, abòne ak chanèl mwen, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon pou nou pa rate okenn videyo ke m pral lage pli souvan pou nou. M ap ba nou kèlke segond pou nou kapab abòne, pataje l, m ap tounen. Ok, nou tounen apre poz la, nou di mèsi a ou menm ki like, ou menm ki pral kite yon comment pou mwen. E sila ki deja abòne ak chanèl mwen, nou di w anpil mèsi. Nou gen anpil respè pou nou, san nou, m pa t ap kote m ye a. Pa bliye sijè ke n t ap pale pou ekri mennaj ou sou WhatsApp avèk emoji anime, e tèks ou yo pral bèl, pi bèl ke sa ou te konn ekri yo. Ou prale sou Play Store ki sou telefòn ou an. Lè w rive sou Play Store, w ap tape nan ba de rechèch la, Babol, Babol, Babol Keyboard. Sa deja monte mezanmi, m ap klike sou li. Sa se mèvèy aplikasyon m ap pale nou an. Aplikasyon sa pa lou. Si se te yon aplikasyon ki te lou l te ye, mwen t ap gen pou m enstale l avan videyo a pou videyo a pa t twò long. Men piske l pa lou, m ap ba nou prèv m ap enstale l kounya la. M ap klike sou enstale pou m ka enstale. L ap pran yon ti kras tan mezanmi, entènèt mwen pwisan. Pa bliye kontinye abòne ak chanèl mwen. Mwen fè 2 travay sou chanèl mwen, jiska 3 travay. Nou ka jwenn ti videyo funny, men se paske m pa jwenn ankourajman ki fè m pa fè yo. E mwen menm n ap jwenn mixtape, n ap jwenn tout jan de bagay pou n enjoy nou sou chanèl mwen an. Li deja fini enstale mezanmi. N ap klike sou ouvri pou nou ouvri l. N ap klike sou aksepte. N ap, telefòn nou an li ka ba nou otorize a, li ka ba nou refize a goch, li ka ba nou otorize a adwat. Mwen menm pa m nan, li diferan. Nou wè otorize a plase anwo, refize a anba. Men se toujou menm bagay n ap fè, n ap gade kote l make otorize, n ap klike sou otorize. La a, li gen plizyè lang ou kapab fè l, men kòm lang sa a gen plis moun ki ka konprann li, e n ap pran anglè, premye a, English. Ok, lè n rive la, e n ap klike sou premye ba sa nou wè a. La a, nou prale nan kote nou wè ki pa koche a, n ap otorize l. La a, mwen deja otorize aplikasyon avèk telefòn mwen an. Ok. M ap tounen. M ka fè gran bak si m vle. Ok, kounye a nou prale sou WhatsApp avè m, nou pral verifye avè m kisa aplikasyon an li menm li fè. Nou pral sou WhatsApp. Lè m rive sou WhatsApp, m ap klike sou WhatsApp epi lè m rive m ap chèche moun mwen bezwen an. Egzanp la, mwen pral ekri avèk moun sa. E m prale anba vè ladwat, kote nou wè li gen ti imaj klavye an bouton, an ti pwen an. N ap klike ladan l. Epi n ap mete l sou Babol All Keyboard. Se la l ap sou klavye aplikasyon an. N ap klike ladan l. La, si n ap remake, li deja sou klavye aplikasyon an. Si m t ap ekri yon tèks mesaj, Bonswa. Bonswa la belle. M voye l ale. Sa nou wè la? Li toujou menm jan avèk ansyen jan n te ye a. M ap ekri bonswa. Bonswa la belle ankò. Si m ale nan A sa a la, n ap wè m ka chanje stil tèks la. M ka chwazi sa m vle a la. La a nou wè bonswa la belle la yon lòt jan. Si m ta di bonswa la belle ankò, m ap montre nou tout sa li gen. Bonswa la belle. Lè l al nan A ankò, si nou vle l chak lèt yo yon koulè, n ap klike sou sa. Nou voye l ale. Si nou remake la, sa se yon dezyèm diferans. E si nou di, si nou vle chanje l, nou vle mete l sou menm ansyen sa l te ye a, menm ansyen stil tèks e telefòn ou an, w ap toujou klike sou A, epi w prale nan bazik, w ap mete l sou bazik la ankò. M pa konn kòman yo di l an anglè, men se yon mo anglè l ye. E epi la, n ap, si n ap di bonswa la belle ankò. Si n ap remake, stil tèks la toujou menm jan avèk klavye telefòn ou an. Men si n ap gade la, nan ba anlè a, nan kote tèks la entelijan li gentan ekri a. Si m klike ladan l, epi m voye l ale, nou wè la, bonswa ale yon lòt jan. Si nou di bonswa la belle ankò. Toutotan w ap ekri, se konsa l ap chanje koulè yo pou nou. Si m klike ladan l ankò, l ap yon lòt stil. Ou wè? Li an gra kounye a la. Si m di, bon, toutotan n ap ekri jan m di nou an, m ap ekri yon dènye fwa pou nou wè. Bonswa la belle. Nou voye l ale. Li an mov kounye a. Kòm m pa fò nan koulè, se tout sa m ap montre nou nan pou stil ekri yo. Ok, kounye a m prale nan stickers avè nou. Se pa stickers non, m prale nan emoji yo avè nou. Si mennaj ou di w yon bagay, ou bezwen enpresyone li jan yo di a, w ap klike nan yon ti emoji ou dezire pou li, epi w ap klike, w ap kite dwèt ou sou li. La sa nou wè la, nou deja wè emoji a li menm, li tou an mouvman. Ansyen emoji WhatsApp la, yo menm yo pa mouvmante, men tout sa yo menm alèd de aplikasyon sa, yo tou mouvmante. Si se emoji k ap ri a, n ap voye ba li toujou. Si se yon bagay li di nou pou nou ri, n ap klike sou li, n ap kite dwèt nou sou li ankò. Ou wè la, m pa konn pou telefòn pa w la, lè w pral fè l. Pa m nan, li tou, emoji a tou ri li menm. Li tou ri, jan m di nou an. Si m ale nan emoji bizou sa, m kite dwèt mwen sou li ankò. Epi li bo kòrèkteman. Si nou bezwen plis emoji tankou tout emoji, nou pral di konsa, oh, epa m pa wè tout emoji yo. Epi w ap klike nan ti V sa ki tèt anba. Nan ti flèch egzanp sa. N ap klike ladan l epi n ap klike nan pati pou n jwenn tout emoji yo. Kounye a pa gen yon emoji ou voye la. Depi w kite dwèt ou sou li, l ap mouvman ou wè l fè a, l ap fè menm mouvman an. Kòmsi si se emoji file lang sa a, avèk fèmen yon zye a, n ap klike sou li, nou kite men nou sou li ankò, epi la w ap fè moun nan makak, jan yo di yo. M pa ka defini tout emoji yo jan yo di. Se konsa. Ebyen, m ap tounen, m al montre nou lòt travay aplikasyon an fè toujou.